Fanatik Flo yo, men Flo. Kòman w ye, Flo? Anfòm, anfòm, trè byen, mèsi. Mwen trè byen. Mwen sot wè pèfòmans ou, nou pa t atann ke w t ap vin nan Sumfest. E èske w ka ban nou yon ide de satisfaksyon de pèfòmans lan? Ah, m wè bèl pèfòmans, bèl crowd. Piblik la toujou show up pou Sumfest. Nou konnen se sèl fèt nou rasanble pou summer a pou n enjoy nou. So se toujou yon plezi mwen menm pou m patisipe ladan l. Avèk envitasyon Yanni, paske nou konnen Voye Glo ap anvayi nan moman. So, ki vle di se la nou vin enjoy nou epi bèl fèt. Se pa premye fwa w patisipe nan Sumfest. Donk, lè w tande Sumfest, ki premye mo ki monte nan tèt ou? Enjoy! Fun! Nou pale de Voye Dlo. Kilè ke piblik la ka atann avèk petèt yon videyo klip oubyen lòt pwojè sou sa? Ah, trè byento, petèt aswè a, petèt demen, petèt nan 2 jou. Men se trè byento. Yon dènye kesyon. Te parèt gen yon mezantant ant ou menm ansanm avèk Fatima sou dènye mizik Self Love la. Èske w vle opine sou sa? Non, pa gen opinyon, pa gen beef. Nou se fanm k ap fè bèl travay nan kominote an, pa gen beef, I love her, m ap kontinye renmen l. Epi that's it, n ap avanse. Whatever sa k te pase a pase, epi nou fèmen pòt, nou fèmen chapit lan, nou fèmen pòt la. Period. Oh, ki dènye mo w gen pou fanatik yo? I love you, Flow Nation! Mwa, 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 mwa! Pep News di w mèsi, Flo, e mwen kontan wè w. Mèsi, mèsi bokou. Pep News, I love you.